Salut tout moun, non pa m se Olipi, se toujou yon plezi pou mwen pou m prezante nou show sa ki pase chak jou sou plato Oli TV Show an. Envite nou jodi an se yon jèn aktris ki ap viv an Repiblik Dominikèn ki pase la pou l pale nou de eksperyans li an Repiblik Dominikèn epi tou de lavi li nan zafè sinema ayisyèn. So, san m pa fè twòp kòmantè, ban m prezante nou li. Salut bèl madam, sa k ap fèt, kòman w ye? Bonjou, kòman w ye? Tout bagay anfòm. Avan nou kòmanse, kòman w rele? Non pa m se Lawanda Jeu de Homme e m gen chanèl YouTube mwen ki se Lawanda Jeu de Homme, chanèl Facebook, paj Facebook mwen tou. Ok, Lawanda Jeu de Homme, yon jèn aktris ki ap viv an Repiblik Dominikèn, ou pase la jodi an pou fè ti pale avèk nou de, èske m ka di karyè aktris ou epi tou de eksperyans ou an Repiblik Dominikèn? Pa vre? Wi, m kwè sa. Ok, n ap kòmanse nan zafè sinema. E konbyen aktris feyton ou sinema? Sinema, antyè. Sinema, ok. Konbyen sinema Wanda reyalize deja? Oubyen feyton kèlkonk? Ok, mwen jwe nan plizyè bout videyo e mwen jwe plizyè feyton tou. E m patisipe nan plizyè staff. Ok, ou nan plizyè staff e nou jwe anpil feyton, men ou gen pwòp feyton pa w ki rele w pa w pa w menm? Wi, m gen feyton pèsonèl mwen ke mwen te ekri avèk yon lòt aktè ki se Yon kè san parèy. Yon kè san parèy. So feyton sa disponib sou plizyè platfòm dijital ke si moun yo bezwen y ap jwenn li? Si yo bezwen l, y ap ka jwenn li sou paj Facebook mwen espesyal paske li pako sou YouTube. Ebyen ok guys, so m kwè moun yo ap gade la, Wanda, e avan nou antre pi lwen, pi lwen Wanda, ann fè ti pale, konbyen ane Wanda genyen depi l ap debite nan, depi l debite nan zafè sinema ayisyen? Pa twòp, m apèn genyen 3 zan. Ou apèn gen 3 zan, ou reyalize anpil pwojè deja? Plizyè, m pa ka kontwole yo non. Aktyèlman la ou gen pwojè ki an kou oubyen? Wi, m gen Yon kè san parèy sou chanèl Fleury Mo, sou chanèl Fleury a, so. Fleury Monas. Fleury Monas. So, misye se yon direktè serye. Sa fè plizyè moun ki vini la, ki di nou se sou platfòm misye ke yo gen pwojè yo. Nou gen atis ki vin la, yo di nou se sou platfòm misye. E fò m di nou tou, pou moun ki ap gade ki pa konn kiyès ki Fleury Monas lan, so se yon direktè, jan m ka di l la, yon kameramann ki travay avèk anpil gwo aktris nan zafè, yon pwodiktè, si m ka di l konsa, ki travay avèk anpil aktris e ki fè videyo mizik, an tou, tout sa. Kounye a, Wanda, ann pale, kisa ki te enspire w pou te antre nan zafè sinema ayisyèn nan? Mwen menm, depi m piti, nan rèv pa m, mwen te reve vin yon star. Men akoz difikilte familyal, ekonomikman, m pa t kapab kontinye. Men rèv mwen pou sinema a, m te toujou reve vin yon star, se pou rezon sa a m te chwazi fonde yon gwoup ak mwen menm pèsonèl. Tout moun yo vin ban m do e pa rapò de sa m te fè, m jwenn lòt aktè ki apresye sa m fè, ki renmen sa m fè e ki envite m nan staff yo, m antre. Aprè sa, mwen vin patisipe nan yon casting ki t ap fèt Créole Production, se apa de la ke m te fè rankont avèk Fleury. Bon, m kapab di, gras a li menm m ap kontinye kounye a, men si se pou premye pa yo, m te ka di m t ap tonbe deja. Ou echwe, ou fè move eksperyans deja nan sinema ayisyèn nan, tankou ou gen staff ou eseye mete sou pye oubyen yo envite w, lè pwojè yo kòmanse dewoule yo, kòm m te ka di, èske tankou ou kòmanse pwojè epi akoz de move staff li echwe deja, èske sa fèt deja? Wi, mwen pran anpil baf, e mwen menm akize de vyòl, sa vle di yo ban m move grad nan sinema deja, men m still ap rete kenbe. Lè ou di yon gwo pawòl la, lè ou di ou akize de vyòl, èske se ou menm moun fè, lè w akize de vyòl, ou menm tankou yo akize w deja ke ou fè vyòl sou moun oubyen moun? Ke yo akize m ke m vòlè yon chanèl e pou otan m pa fè l. Ah, ok, ok, yo ak, ok, kounye a m konprann, men ou di vyòl, so m te yon ti jan confuse bagay yo, eskize m. Yo di w ke ou vòlè yon chanèl YouTube, men kiyès ki te di w sa? Èske se yon moun ke w te nan staff avè l oubyen yon direktè ou kèlkonk? Yon moun ke m te nan staff avè l. M pa ka di l yon direktè paske li pa vrèman konnen anyen de sa ki rele sinema. Moun ki te fonde chanèl la, li vin pran l nan men moun nan, epi li menm li pa menm ka jere l, nan pa ka jere, li pataje l agoch, pataje l adwat, chanèl la vin fè foub, konsa tout videyo nou te genyen yo pèdi, epi aprè li di se mwen menm ki vòlè l. Yo, m jwenn sa biza, antouka. E lè l di se ou menm ki vòlè, sa k te pase? Èske te gen lajistis, li te vin, sa te vin rive lajistis pou oubyen kèlkonk? Non, li pa t arive lajistis paske mwen menm, tout sa yon moun di m fè ke m konnen m pa fè l, m kite Bondye aji pou mwen. Men sa te vin mennen, men sa te vin mennen yon divizyon nan staff la. Wi, sa mennen yon divizyon e m kapab di staff sa se yon staff ki kraze tou. Li kraze, ok. Kounye a, ann fè yon ti pale. So, depi w pi, ou di, ou sot di nou pawòl la, depi w piti, tout rèv ou se pou te devni yon star. Star, èske se espesyalman nan sinema oubyen nan kenpòt bagay ou te ka antre pran? Mwen renmen danse, mwen renmen jwe kòm teyat tou. Se sa k fè m di, depi m piti, mwen te reve yon star. Mwen te patisipe nan yon klèb de dans. M pa t fè anpil tan akoz m di w deja mwayen ekonomik lan. Men m te fè yon ti tan kanmenm. Sa vle di, m renmen mizik, m renmen pwogram antyè, m renmen bagay sa yo anpil. Ok, m ka konprann. So guys, jan nou tande an, so se yon moun ki gen yon rèv depi l piti, men mwayen ekonomik li pa pèmèt li lite pou rèv li. So sa, se pa yon bagay ki etranj pou nou, se yon bagay tout Ayisyen konnen, tout moun wè ki rive, sitou an Ayiti, so se anpil konba, anpil konba. Ok, kounye a m ap di w, depi w piti ou te reve devni yon star. Men ou wè se nan sinema. Men pou fè l nan sinema, ou chwazi swiv yon moun kanmenm pou di kèt m ap pran entèl kòm idòl, m ap kenbe entèl. Èske ou gen yon moun nan sinema ayisyèn nan ke ou genyen kòm idòl, ke ou admire anpil? Ooh! Wi, mwen gen yon moun ke m renmen anpil. Ann pa di yon moun, mwen gen 2 moun. Aktè, aktris? Mwen gen yon 2 aktris ke m renmen anpil, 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 ki se Fednaelle e. Fednaelle François, m konnen ki pral gade show sa e nan pwochèn pwojè l ou pa kwè li gen dwa envite w paske aprè ou fin fè entèvyou sa m kwè li gen dwa pral gade entèvyou a epi li pral chèche konnen non an pou l fè dekouvèt sou lòt travay ou genyen, travay ou fè deja, m kwè li gen dwa envite w pou yon nan yon pwojè. Sa kapab, petèt. Aprè Fednaelle François ke ou renmen anpil, ou kwaze l fas a fas deja? M pako non, m pako kwaze l fas a fas, men m renmen l anpil. Bon, anyen pa enposib. So, ou an Repiblik Dominikèn e Fednaelle pase anpil tan pa bò isit tou, a kenpòt moman ou gen dwa kwaze li, ou gen dwa, kòm se nan domèn sinema ou ye menm jan avè l tou, gen dwa staff ou gen dwa pral fè yon rankont avè l epi yo fè w kwaze l, la w ap pwofite di l kèk bagay ke w anvi di l, m swete pou se pa sèlman foto ou pral mande l. M ap di l tout bagay. Apa de Fednaelle, m renmen Tania anpil tou. M renmen l, m renmen jan l jwe, paske l rizye anpil, m renmen l. Mwen menm, m p ap ba w manti, m pa konnen moun ou di m ki rele Tania la, paske. Se non sa a m plis konnen. M pa konnen si l gen lòt non, men li jwe avèk, se yon aktris, li jwe ansanm avèk Strong, li konn jwe nan Wilmix Prod. Bon, moun sa yo, m p ap ba w manti, mwen m tankou, m gen lontan depi m fè yon ti dekonekte avèk sinema ayisyen nan. Si w te pale m de ansyen aktè yo, ansyen aktris lontan yo, moun ki t ap fè de 2006, 2000, ou konn moun sa yo, de 2003, 2004, si m t ap ka ba w plis bagay. Men pou aktyèlman la, pou aktyèlman la, ki pwojè Wanda genyen ki an kou la, ke nou ka di fanatik yo sa w tann nan 15 jou, 2 mwa, yon mwa, yon semèn ankò ke yo pral jwenn? M kapab di Yon kè san parèy? Èske se li? Non. Ann di pito No Money No Love. No Money No Love, so se pwojè pa w ki ap vini, feyton ou yon sinema oubyen yon feyton k ap sòti pa epizòd? Yon feyton, li ap sòti pa epizòd. M kwè gen 2 epizòd ki pare deja sou chanèl Fleury a. Sou Fleury Monnonce lan? Wi. So, No Money No Love. So, an kreyòl ki vle di, si pa gen lajan, si pa gen lajan, pa gen love, pa gen lanmou. So, nou met, ou di ou gentan gen 2 epizòd. Wi. Ki sòti, so konbyen epizòd l ap genyen sou li? M pa ka di men konbyen epizòd l ap genyen sou li. Se plis n ap jwenn kantite moun ki apresye l, se plis n ap travay, plis n ap demare. Byen, ok. So guys, jan Wanda di l lan, se Wanda, pa vre? Se La Wanda, men La Wanda, so m kwè n ap konprann. Li di gentan gen 2 epizòd nan No Money No Love ki deja disponib sou chanèl YouTube Jeff Fleury Monans, pa vre? Fleury Monans. Fleury Monans, so se Jeff Production, se toujou menm bagay la. Epi nan jou yo la, n ap jwenn rès feyton yo k ap kontinye, No Money No Love, apre sa ki lòt pwojè ankò w ap pale nou la ankò? Ben, kòm nou pa gen twòp tan devan nou, mwen m jwe plizyè feyton. Mwen jwe sou Créole Production nan yon bout videyo ki se La Tromperie. Kote m t ap kriye anpil paske mari m twonpe m ak pwòp zanmi m e li, mwen soti ansent e m gen sida an menm tan. Oh, so se wòl sa yo te ba w jwe? Wi. Ou renmen jwe wòl sa oubyen yo te jis chwazi yo? Mwen jwe nenpòt wòl. Nenpòt wòl yo ban m jwe, So guys, nou menm ki pral gade entèvyou sa, m ap tou fè n konnen tou ke Lawanda se yon aktris. Kenpòt nan nou la ki fè pati sinema ayisyèn nan, ki gen yon feyton ou kèlkonk nou pral sòti, ki ta bezwen yon aktris, èske yo ka kontakte w, pa vre? Wi. Ok, Lawanda. Kite yon nimewo telefòn la pou moun yo, menm lè show a, menm lè show a poko fini, men kite yon nimewo telefòn la pou yo gen nimewo telefòn yon aktris. M pap kite yon nimewo telefòn non, de preferans m ap kite paj Facebook mwen, epi depi yon moun monte sou li, w ap tou jwenn nimewo m ki se Lawanda Jeu de Homme. Ah, ebyen ok, so guys. Depi w rantre sou paj la, w ap tou jwenn nimewo telefòn mwen, l ap voye w sou WhatsApp mwen dirèk. So guys, nou tande jan Lawanda di nou, al sou Facebook, n ap jwenn li, epi ou menm ki bezwen yon aktris, so ou deja genyen l. Ann fè yon ti retounen Ayiti. Moun ki bò w ye Ayiti, Lawanda? Mwen se moun Gonayiv, mwen grandi nan Nòdwès. Ok. Sa vle di m grandi Pòdepè. Ok, Lawanda se moun Gonayiv, li grandi Pòdepè. So, nan ki ane Lawanda deside pou l di bon l ap antre an Repiblik Dominikèn? Mwen antre an Repiblik Dominikèn an 2015. An 2015, a jodi a nou an 2023, ki fè 8 ane. Wè. Ok. Men kisa ki te motive w pou te antre an Repiblik Dominikèn? Se yon istwa m pa twò renmen pale de li non. Se yon istwa dezalòd. Sa vle di, mwen antre, menm paran m pa t menm konnen. Akoz yon mennaj mwen te genyen ki t ap ban m anpil presyon, epi mwen antre vin jwenn li. So, li te gentan isit, ou menm ou Ayiti, epi l ap ba w presyon. Li di w, so, si w rete Ayiti, li menm li isit, ou pa gen mennaj. E ou menm ki pa t vle fè sa, M vin jwenn li. Ou pull up an bèt. So nou konnen bagay yo guys. Bon, m panse se te yon bagay ki te pi ki te plis ka twomatize w, ou pa t anvi pale, men so se pa grav. Non, se pa tèlman grav. So se kè w, jis swiv kè w. Ou renmen, ou te renmen yon moun, so ou fè yon sakrifis pou li, tout sa w renmen ou fè sakrifis pou li. So m kwè se pa yon bagay ki twò twomatize. Kounye a nou, ou an Repiblik Dominikèn, Wanda. Ann fè yon ti pale de an Repiblik Dominikèn, ou la depi an 2015. Ban nou yon bon eksperyans ou fè an Repiblik Dominikèn ke w pap janm bliye. Yon bon. Yon bon eksperyans ke m fè an Repiblik Dominikèn, se ke mwen pa t janm jwenn chans atenn a objektif mwen, a rèv mwen, men lòske m la, m kapab di se gras a Repiblik Dominikèn ki fè jodi a m ka rankontre w, m ka rankontre Fleury, e m santi m fyè de sa. Sa se pi bèl eksperyans ke m fè an Repiblik Dominikèn ke m renmen pale de li. Bon, nan 8 ane, so, se sèl sa li fè kòm eksperyans ke li pi renmen. Sa pa vle di sèl sa ke li fè non, se sèl sa li pi renmen, so li di l antouka. Swiv rèv ou, sa pwouve ke w se yon moun ki ap swiv rèv ou, paske imajine w yon moun ki ap viv, so ki travay, bon, ki fè plizyè eksperyans, epi pou sèl sa ou pi renmen an, se sa pou kalite pou rèv ou an, so se sa m ap di w, se lite pou rèv ou. Kounye a, ann fè yon, ban m poze yon lòt kesyon ankò. Ban nou yon eksperyans, yon move eksperyans ke w fè an Repiblik Dominikèn ke w p ap janm bliye, ki make lavi w kèlkonk. Wi, mwen fè plizyè. Ban m di w, talè, talè. Avan, men kòman nou ye, mwen m toujou di l, lè m poze yon moun yon kesyon sou move eksperyans, m konnen tout moun fè move eksperyans. E nan move eksperyans yo, gen eksperyans ki tèlman konn twomatize moun yo, yo konn pa anvi pale de yo. E dè pafwa, sèl kesyone m kesyone w sou yon eksperyans ou te fè, ou panse ale, m konnen sa gen dwa brize kè w, gen dwa bagay. Si w gen yon eksperyans tankou w santi ki tèlman, ki pral choke w aprè entèvyou sa oubyen ou pa t vle lòt moun te konnen l, piga w kite chalè mikwo a tankou fò w pale l. Paske m pa renmen blese moun, ou konprann sa m di w lan, w ap jis ban nou yon eksperyans ou santi ke yon move eksperyans ke w te fè, men sa pa pou anyen pou w ka lage l, ou pataje l pou lòt jèn yo ka fè plis pridan. Ok. Mwen gen yon eksperyans ke m te fè an 2019, non, 2020. Kote mwen t ap dòmi lakay mwen, pandan m ap dòmi, sa te, m pa yon moun ki renmen dòmi nan fènwa. M se yon moun ki renmen limyè depi m ap dòmi, men pandan m gen telefòn mwen ki t ap chaje anndan lakay mwen epi m ap dòmi, m tande yon bri nan pòt la. Epi m reveye, lè m voye je m, m pa wè pèsòn. Aprè sa, m tande bri a nan pòt la ankò, epi li frape pòt la ak yon fòs, moun nan antre. Epi m sote. Men lè sa, eskize m wi, e men lè sa w t ap viv nan kay pou kò w? M pa t ap viv pou kò m, mwen t ap viv ak yon patnè, si m kapab di, li te mari m, men nou pa marye. E. Pou jou, pou nwit lan, li pa t deside dòmi avè m. M pa konn sa k t ap pase nan tèt li, m pa konn pou ki rezon. Li te kite w. Li kite m dòmi pou kò m, paske kay la te gen 2 chanm. Li antre nan chanm nan, l al nan lòt chanm nan, l al dòmi, li kite m nan yon chanm, mwen menm ak pitit mwen. Oh. Pitit ou an pa pitit li tou, non? Non, li pa pitit li. Oh, ok, ou mèt kontinye. Epi, pandan m ap dòmi, m tande bri a, lè m fè sa, m leve, epi moun nan, se yon Ayisyen avèk 3 panyòl. Epi. Ou wè yon Ayisyen, 3 Dominiken ki t ap frape pòt ou an? Ki t ap frape pòt la. Lòt 3 panyòl yo gentan antre, men Ayisyen an gentan pi devan. Avèk ki entansyon yo? Li vini, li di m, an español, no te mueves, si te mueves te da un tiro. M pa konnen kòman. Sa vle di w piga w bouje, si w bouje, l ap ba w yon bal. Men, kòm limyè a te limen, m wè sa k nan men l lan, se pa yon zam li ye vre. Epi m fè yon bri. Pandan m fè bri a, panyòl yo pete kouri yo sòti. Pandan panyòl yo sòti, li menm li antre sou mwen. Lè w fè bri, Dominiken, lòt moun ki te avè l yo? Avè l yo, yo sòti, yo kouri. Lòt 3 gason ki te avè l yo kouri. Men li menm tout rèv li se pran telefòn nan nan men m. Sa se Ayisyen an. Wi. Epi malgre m fè bri a, li antre sou mwen, li ban m yon kout fè nan tèt. So. Oh, se sikatris sa m ap gade la, se li menm. Wi, li ban m yon kout fè a nan tèt. Yon Ayisyen parèy ou ki antre al vòlè lakay ou ki ba w kout fè a. Wi, li ban m yon kout fè a nan tèt, men malgre sa, san an sou mwen, m pa konnen si se Bondye, m pa konnen ki fòs ki t avè m tou, m pa santi si m blese, m mare avè l pandan l fouye men l pou l pran telefòn nan epi m tou mare ansanm avè l paske sa k nan men l lan li pa t ap ka tire m avè l vre. Ou bwase avè l pou l pa ale, ki reyaksyon l li menm lè w fin bwase avè l? Pou l pa ale, m kenbe l, l ap fè fòs, l ap kouri, malgre sa l kouri soti deyò a, m kenbe l, m sòti, m kenbe l nan men m, m sòti avè l epi finalman m ap fè bri epi m kenbe l. Ou bwase misye, ou sòti avè l deyò nan lari oubyen nan lakou kay? Nan lakou, nan lari a tou. Kote w te rete a? Wi, epi lòt moun ki kouri vini yo di m kenbe misye, malgre m fin lage l. De gason parèt yo kenbe misye, yo pran misye, epi misye sove nan men yo l kouri, sa. Non, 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 talè, talè. Talè, talè, talè. Yon vòlè antre lakay, 4 vòlè antre lakay. Ah wi. Ou fè yon bwi, 3 kouri. 3 kouri, youn rete. Ok, 3 dominiken kouri, ayisyen an rete. Ah wi. Ou kenbe l, ou makònen avè l, ou sòti avè l deyò. Li trennen m sòti deyò. Li trennen w deyò, l ap bat pou l kouri. Wi, men malgre sa, ou kenbe l. Kounye a, lè ou lage l, se lè ou resi wè 2 gason parèy li vin kenbe l. Vin kenbe l nan men m. Apre sa, li sove nan men gason yo. Wi. Epi, pandan l sove nan men yo, se lòt moun ki te gentan bare l ki kenbe l. Malgre sa, yo kenbe l kanmenm. Yo kenbe l, yo te mete l nan. Vè kilè l te ye nan lè sa sa te fèt la? Li te nan 2 zè di maten. 2 zè di maten, so vòlè vin kase kay ou. Yo, Bondye pa E aprè, li te pale, li fè konnen ke se telefòn nan, se yon demwazèl ki wè telefòn nan nan men m, ki di l renmen telefòn nan, li vin pran telefòn nan pou l ba li. E aprè sa, yo, tankou istwa, m jwenn sa biza, men. M jwenn istwa pa w la, tankou, m wè l, wi, men tankou m ap imajine de gason ki kenbe yon moun ki vòlè, men aprè sa ki kite l ale. Ok, e aprè sa? Aprè sa, ou di malgre l fin kouri, lòt moun ki te gentan prezan, yo kenbe l, yo mennen l nan prizon. Yo kenbe l, yo ba l anpil kou, ou konnen depi se Ayisyen k Wi, y ap fè l, y ap kwaze w, yo pa gen pitye. Ok, yo ba l anpil kou, men yo pa t fè l peye oken amann pou sa l te fè an. Li fè 1 an prizon. Li fè 1 an prizon, aprè sa kiyès ki lage l? Paske m konnen isit si w mete yon moun nan prizon, se ou menm ankò ki ka lage l oubyen li pe. Se pa mwen ki lage l. Aprè, sim telefòn mwen vin pèdi, paske se sou sim nan. M te ale nan jijman avè l 2 fwa. Aprè, lè pou yo vin rele m pou twazyèm jijman pou yo te voye l pi lwen, sim telefòn mwen vin pèdi. Epi manman m tou se levanjil, li te di m bay sa vag. Se manman m ki plis fè sim nan pèdi paske li la, o pa rele, pa pran apèl, pa sesi, pa sela, kite sa, sa ap gentan pase, moun nan pa tiye w, gras Bondye w ap viv, bay sa vag. Men lè sa ou pa t pran avoka tankou pou te ka ede w lite kont sa, sof pou l te ka peye pri sa merite an non? Non, m pa t pran avoka non, yo te di y ap ban nou avoka gratis kòmsi Ayisyen pou tradui. Ya, m konnen. Se sa, men nou pa t pran lòt avoka. Ok, kounye a mwen gen yon lòt kesyon pou ou. Lè sa pase an, ou t ap viv nan kay avèk yon moun? Wi. M ka di ki te se mari w alepòk. Wi. Men kounye a, li, nou nan menm kay, li jis janbe nan yon lòt chanm. Tout lè w ap fè bri yo, ki reyaksyon pa l li menm? Ebyen, reyaksyon pa l, li te soti pase nan yon fenèt pa deyò a. Se li menm ki te fè twazyèm moun vin bare patnè a ki kenbe l la. Men li menm, tankou li menm, Aprè sa, ou menm ou pa t gen kenn lòt ti dout de li menm nwit sa? Li te abitye a fè sa deja, kite kay lan pou l al dòmi, kite chanm nan pou l al dòmi nan lòt chanm? Non, li pa t abitye fè sa. Men. Li fè l egzakteman nan sware sa fèt lan, aprè sa ou pa t gen ti dout sou sa ou menm? Sa k fè m pa t gen dout sou sa, se paske nou twa k t ap viv nan kay la, lòt patnè a t ale nan tounaj, epi nou de a rete. Pandan nou rete a, li di m, a, m pral dòmi sou kabann Luckson nan. M pa t doute de sa, paske m panse se paske zanmi an pa la, li chwazi al dòmi nan lòt chanm zanmi an. Bon, antouka, bon, si se te, m pa konnen, pou nou menm se, bon, ou konnen, chak moun gen yon jan yo rezoud tout bagay. Men si se te yon egzanp, yon dominiken, yon dominikèn sa te rive l tankou a mari l ou kèlkonk, M kwè yo pa t ap kite sa konsa. Bon, antouka, kòm ou di ou pa t pran avoka, gen kèk kesyon yo pa t ap janm poze w, ki pa t ap rive twò lwen. E kounye a, sa m ap di w, eksperyans sa, kòman li rete nan lespri w? Èske tankou li twomatize w oubyen lè w panse avè l, kisa li fè w? Èske li grandi w? Èske kounye a ou chanje, ou pa viv nan kay pou kont ou ankò, ou kèlkonk, bon, m pa ka di ou t ap viv nan kay pou kont ou. Èske kounye a ou pè dòmi nan yon chanm pou kont ou, ou kèlkonk? Non, m pa pè. M se yon moun ki, m kapab di, m bandi, m vanyan. Bon, yon fanm vanyan ki kwè nan fòs li, bon, ou fè prèv lan, menm lè m pa t prezan, men daprè jan ou eksplike nou istwa a, ou fè prèv ke ou se yon fanm djanm. Nou pral rive la nan yon minit kote pou n mete fen nan emisyon an, guys. Kounye a, istwa a long, men. Tankou m ta anvi fè ti pale sou li toujou, men nou pa gen ase lè devan nou. Men yon pwochèn fwa ankò, lè ou gen lòt pwojè feyton ki pral sòti, w ap vini la nan Oli TV Show, sou pòt la gratis pou ou, w ap annik antre, ou fè prezantasyon pwojè ou, e tout moun ki ap swiv nou sou Facebook, YouTube, Instagram, Oli TV Show, tout pral sipòte ou nan pwojè ou yo. Ok. Ok, talè, m gen yon lòt kesyon pou ou, m gen yon senp kesyon pou ou, paske ki konsèy ou ka bay yon jèn, espesyalman yon jèn fi ki ap viv an Repiblik Dominikèn ki nan kay pou kò l? Paske m konnen gen anpil jèn fi ki soti Ayiti, menm jan, ki pa menm jan jan y ap vann fanm ayisyèn sou rezo, tankou depi fanm ayisyèn nan vin Sendomeng, so, se sa k pa sa li vin fè, se pa tout. Bò kote m rete a la, mwen menm mwen konnen anpil Ayisyèn ki ap viv nan kay pou kò yo, chak maten yo leve yo pati, gen ki travay 3 fwa pa semèn, ki al lekòl 2 fwa, ou konn sa m di w lan. So kounye a ou menm ki konsèy ou ka voye pou yon jèn fi tankou ki ap viv nan kay pou kò l? Konsèy mwen te ka ba ou se ke si tout fwa w ap viv nan yon kay pou kò w, sa depan de zòn nan, sa depan de zòn nan, gen zòn ou rete ke vòlè antre souvan, gen zòn ou rete tou ki trè trankil ke vòlè pa ka antre nan zòn sa. Ebyen mwen menm konsèy m te ka ba yo, se ke si y ap viv nan yon kay fò yo konnen ke pòt la, pòt kay la sipoze asire, epi tou se sèl konsèy ke m te ka ba yo, fò pòt la byen asire. Bon mwen menm konsèy pa m pou yon jèn, kèlkeswa sa l ye a, l mèt fi oubyen gason, depi w ap viv nan yon peyi ki pa pou ou, mèt te towo, depi peyi an pa pou ou, ou pa towo vre. Ban m ap di w yon bagay, depi w ap viv an Repiblik Dominikèn oubyen nan kenpòt lòt peyi w ap viv pou kò w, pa chwazi lwe kay tout kote. Se pa nan tout katye pou lwe kay pou rete. So, m kwè gen anpil moun ki pral gade videyo sa, sa ki vini deja, pou deja konprann sa m vle di an, e sa k poko vini, m kwè y ap kontakte a yon moun yo avan yo vini, tankou yo p ap annik kouri leve sòti Ayiti konsa, vini, epi lè yo rive nan estasyon, se lè sa pou y ap telefone yon moun, moun, epi moun nan menm pral chwazi mete yo nan kenpòt andwa kote yo pa ta sipoze rete. So guys, se te yon plezi pou nou, pou n te genyen Wanda nan mikwo Oli TV Show an jodi a. M kwè anpil nan nou, nou pral sipòte li. Wanda, yon dènye mo ou te anvi di moun yo avan w ale, kisa l t ap ye? M t ap renmen ke tout moun ale gade show sa, epi pataje l, like, abòne tou, paske gen plizyè lòt pi bèl show k ap vini pou pa pèdi yo, pou pa rate oken okazyon. Gen anpil pwojè k ap ki an kou, ke ou p ap rate oken okazyon depi w abòne, ou like, ou pataje. Epi n ap toujou travay pou ou. Mèsi, mèsi Wanda. So, n ap toujou fanatik Oli TV Show. Nou konnen devwa a deja. Oli TV Show se vwa nou tout. Nou te gen Wanda nan mikwo an jodi a. M redi l ankò. So, se yon jèn aktris epi tou ki viv de move e de bon eksperyans an Repiblik Dominikèn. So, m kwè nou pral sipòte l. Se yon plezi pou m te la avèk nou. N ap rewè ankò pou yon lòt videyo. Tchaw, tchaw. Tchaw.